Tankou nan 7 moto sa, konbyen kòb ou ka fè nan 7 la antou? Paske nou konnen sa ou gen dwa pa ka bay li tou. Ou gen dwa pa regle sa tankou yon entèval. M konn fè 1000 dola. Ou fè 1000 dola nan yon jou? Wi. Bonjou, bonswa entènot, nou se medya tout kote, nou tout kote. Aktyèlman, nou twouve n nan yon garaj nan vil Pòdepè, nou vin vizite yon timoun nou remake k ap ranje moto, sitou mwen menm li ban m sèvis, m remake fòk mwen fè tout zanmi entènot wè ti jèn nan k ap travay, m panse se li menm ki pral di kiyès li ye, depi konbyen tan, li pral pale nou plis de li. Ann ale. Vwala, zanmi entènot, jan nou te di an, nou rive, n ap mete mikwo, n ap mete mikwo pou frè a. E m panse ke nou pral pale avè l. Ou mèt vini, ou mèt vini aprè w a kontinye. Bonswa frè m, sa k ap fèt? M byen, e ou menm? Ok, e se la w ap travay? Wi. Kòman w rele? Jonas Jamesley. Jamesley? Wi. Ok, ann di ke ou remake la w ap travay depi kèk tan, m pase la ou ban m sèvis, sitou nan moto m nan. Konbyen tan ou genyen depi w ap fè metye mekanisyen an? Dezan. Ou gen dezan nan li? Wi. Èske se aprann ou aprann li? Wi. E nan men ki bòs ou aprann li? Papi m. E sa vle di ou jwenn papa w ap fè l, men m remake nan garaj lan se ou menm ki fè plis bagay nan ti tan m toujou pase fè la yo. Èske papa w nan garaj sa a toujou? Non, li pa la. Nou te kite l. Sa vle di ou fin pran metye an kounye a la a, ou pa nan garaj ansanm ak papa w ankò, ou poukò w? Wi, m fè garaj pa m. Ok, garaj sa a se pou ou. Kòman garaj lan rele? Bòs Popo. Bòs Popo. Wi. Ki kote non Bòs Popo sa a soti? M pa konnen. Ou pa konnen. Ok. E m remake la a w ap travay. Kisa w ap fè nan moto a la? Avanse kameramann. Kisa w ap fè nan moto a la? On pèsil plato m ap mete. W ap mete on pèsil plato. Sa vle di ou gen garaj pa w. Èske ou fè tout travay, ou fè tout travay nèt nan moto? Pa egzanp, gen fè motè, genyen mete bi, genyen plizyè lòt bagay. Èske ou fè tout sa yo? Wi, m fè tout nèt. Ou fè tout nèt. Sa vle di yon moun ki bezwen ouvè motè, ou pa gen pwoblèm sa? Wi. Men nan ki jan de moto ou travay? Paske World-Gym m wè la a se Dayun, gen Harold Gym tou. Èske ou travay nan tout moto nèt? M travay nan tout. Sa vle di, kòman ou viv menm? Ou al lekòl oubyen se sèlman sa ou fè? M al lekòl. Ki kote ou lekòl? Nouvèl Vizyon. Nouvèl Vizyon. E ki klas w ap fè? Uityèm. Ban m di w, ou gen garaj pa w. Tankou m konnen nan moman an la a, pyès moto vann chè, sa vle di pàn moto leve pou yon bon ti kòb. Tankou lè w fè kòb sa yo, kòman w jere kòb sa yo? M bay manmi m kenbe yo pou mwen. Si toutfwa yon moun ta vle vin pran sèvis nan men w, kòman l ka fè? Èske w gen yon telefòn oubyen se sèlman moun nan ap pase la l antre? M gen telefòn. Ou ka bay nimewo an? Wi. Bay li non. 33 54 57 58. Sa vle di Bòs Popo, kèlkeswa pàn li ye a, w ap ranje l. Wi. Ann di nou, nou remake jodi an la a, ou gen anpil moto. Èske nan yon jou, konbyen moto ou ka ranje menm? Mwen ranje yon 7 yo. Ou ranje yon 7 moto nan yon jou? Wi. Tankou nan 7 moto sa a, konbyen kòb ou ka fè nan 7 la antou? Paske nou konnen sa ou gen dwa pa ka bay li tou. Ou gen dwa pa regle sa tankou yon entèval. M konn fè 1000 dola. Ou fè 1000 dola nan yon jou? Wi. M panse ke men misye two kenbe la e ki motivasyon ou kapab voye pou jèn yo, sitou jèn e de timoun menm jan avè w ki pa nan travay e ki plis konsantre yo e sou lòt bagay. Ki mesaj ou ka voye pou yo? Ki mesaj ou ka voye pou jèn yo? Ti jèn menm jan avè w, ki laj ou? 12 an. Ou gen 12 an? Wi. Sa vle di ou gen 2 zan nan metye an depi a 10 an w ap fè l? Wi. Ok. Ki mesaj ou ka voye pou timoun 12 an menm jan avè w yo? M ka konseye yo pou yo chache travay yo fè. Yo chache travay yo fè? Wi. Men èske jounen jodi an la a, si w ta gen yon ekip timoun ki gen 10 an ki vin jwenn ou kòm apranti nan garaj la, èske w ap resevwa yo? Kapab, sa kapab wi. Men pa janm gen nan timoun ki nan menm laj avè w ki fè tantativ pou rejwenn ou pou aprann nan men w? Non. Ou pa janm jwenn sa? Non. Men si toutfwa ou jwenn yo, ou p ap repouse yo? Chak lè yo vini ale, chak lè yo vini ale, m p ap pran yo ankò. Antouka, nou ansanm avèk Bòs Popo la. Bòs Popo di gen anpil timoun menm jan avè l ki gen 12 an ki konn vin la a. Yo pa janm rete pou yo aprann metye an, yo vini ale, se sa k fè l pa pran yo ankò. Men si toutfwa gen youn ki pa abitye vini, ki vini, ki pote tèt li ba ou, ki di pou pase avè l, èske w ap pase avè l? Bon, m poko konnen non. Fò yo ta peye m. Fòk yo ta peye w pou pran yo. Wi. Men si yo pa gen lajan, m panse w ka ba yo chans lan kanmenm. Y a prale. Men èske se ou sèl ki frape nan garaj lan? Gon lòt bòs ankò? Wi, m gon gran frè m la. Ah, ou gon gran frè w la? Enben, fò nou fè yon ti pale ak gran frè w la tou. Enben, kite yon dènye mo pou tout moun. Bay adrès ou non, ki kote w ap travay la. Anfas kontwolè loto pak la. Sa vle di tout moun, kèlkeswa moto li ye a, moto 200, e moto 250, Dayoun, tout moto ka vin pran sèvis nan men w. Wi. Enben, mezanmi, degaje nou, vin pran sèvis nan men Bòs Popo. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, frè m? Nou anfòm, mèsi. Bon, e nou sot pale a ti frè w la ki di garaj lan se pou li. Ann di ke ou se gran frè l, kòman w wè aktivite an ye la menm pou nou? Bon, misye travay byen, kòmsi tankou, nou te gen yon pi gran ki te montre nou, men tankou men pi gran se papa nou li te ye, kòmsi nou wè nou leve ladan l, e kòmsi tankou wè nou ka, bon kòmsi, wè m mete w plis alèz, kòmsi wè nou leve ladan l, kòmsi wè jis asou nou pa nou vin divize, kounye a m vin fè garaj pa m epi frè a fè garaj pa l, kòmsi tankou tout responsablite nèt e misye sou kont an mwen, mwen te fè tout bagay nèt nan moto. Sa vle di, ou pale nou de divize, tankou, e nou divize, èske se yon pwoblèm ki te gen avèk paran nou oubyen? Wè pou m byen di w, tankou wè papa m te di konsa, tankou wè de menm konn ka travay, wè de wa pa vin konn wè nan ret nan yon sèl wayòm, kòmsi pou m fè wayòm pa m epi l gen wayòm pa l. Piske li vin wè nou konn metye a anpil, kounye a li di de wa pa ka ret nan wayòm pou nou fè garaj pa nou, nou fè l. Wi, nou fè wayòm pa nou, tout bagay. Wi, kòmsi ou konn pase nou vizit la, kòmsi li kontan sa tou, dèske jan li wè n ap travay, epi fason kòmsi bann moun kòmsi nou vin koni nan vil la tou, depi yo te pale de bay ti bòs popo epi. Ann di ke jounen jodi a n ap travay la, e èske kliyan yo toujou satisfè de travay nou? Pa egzanp, si nou fin fè yon bagay, moun nan pral retounen kote nou pou di. Kòmsi se bagay kòmsi w ap vire, kòmsi w ap wè tout moto kanpe la, kòmsi y ap tann nou. Kòmsi tankou. Sa vle di tout moto sa yo se nou k ap ranje. Wi, se sèvis kòmsi y ap tann, kòmsi pou nou ka ranje pou yo, pou yo ka alèz. Ti frè w lan, ti frè w lan di nou li fè motè, li fè tout bagay. Ou menm tou fè tout bagay nan moto tou? Tout bagay nèt. Sa vle di menm moto 4 wou vini devan w ap ranje l? Lè pa vini pou ki sove. Antouka, e ou pa t ban nou non an non? Johnson Jonassaint. Johnson Jonassaint. Antouka Johnson, m panse nou se medya tout kote, nou vizite w. E jodi an la, m panse ka gon vizit ankò. Kite nimewo w, m panse ti frè w la kite nimewo l tou. E yon fason si yon moun ta vle pran sèvis nan men nou ki se jèn, pou l ka vini. Ah wi. Men konn wè nimewo telefòn mwen se 43 30 62 97. Enben, se te yon plezi pou m te gen w men. Vwala, medam, mesye, nou kapab remake medya tout kote te vizite bòs yo. Se 2 jèn bòs, jan nou konstate an, e k ap travay anfas Renault Auto Parts. Nou te vizite yo jodi an. Pa bliye se te gran sipò dlo MVP an, gran sipò Gary Quality Service, gran sipò MVP Wireless ki te pèmèt nou prezan. Se Waldy King k ap ban nou imaj. N ap tounen pou yon lòt videyo.